Nou gon pawòl, nou gon limyè devan nou pou nou swiv. Li di moun ki koute pawòl mwen, ki obeyi, epi li di men sa w pral di moun ou yo, Bondye beni, moun ou yo, la vle di e pa moun Bondye ankò, se moun ou yo. Li di yo, non, mwen men sa w pral di moun ou yo, moun ki te konn fè bagay ki dwat, ou mèt te konn fè 10 000 bagay, a kèl moman w tonbe nan fè sa ki mal la, w ap peye sa kanmenm. W ap peye konsekans lan. Bondye beni w. E se pa mwen k ap pale, se, alelouya, se pwofèt la k ap pale. L ap di, se pou nou repanti, se pou nou rete nan prezans Bondye, se pou nou swiv limyè a, se pou nou swiv, alelouya, se pou nou swiv chemen ki devan nou an, pa vire gade dèyè. Menm si w wè mesye ap fè tout sa w wè l ap fè. Pafwa gen anpil moun anndan legliz m regrèt sa pou nou. Menm jan chante a di, Elas, elas, mwen regrèt sa pou lemonn. Paske si w anndan legliz se moun w ap gade, ou p ap fè levanjil vre. Depi se sou moun, sou pastè, sou predikatè, sou dyak, sou misyonè w vin gade, ou p ap fè levanjil. Paske moun nan se lòm ke l ye, men lè se Bondye w ap gade, se Bondye k ap gide w nan bon chemen an. Bondye ap toujou gide w pou l moutre w bon chemen ke w gen pou swiv la. Men lè w vini w di non, se frè a, se pastè, se dyak mwen vin gade, gade pou w wè, w ap tonbe. Paske se lòm ke nou ye. Se lòm ke nou ye. Bondye beni w. Se lòm, swiv Bondye pito, swiv Sentespri. E sa fè l enpòtan pou nou chak chèche met prezans Bondye nan lavi nou. Pa kite se sèlman moun k ap vin di w men Bondye, k ap vin ofre so Bondye. Se pou chèche konnen kiyès Bondye a ye. Chèche konnen ak kiyès w ap mache a. W a sezi wè gen anpil moun ki anndan legliz, men yo pa konnen vrèman vre ak kiyès y ap mache. Yo pa kwè vrèman vre. Gen anpil moun ki toujou anndan legliz, y ap chante, y ap di alelouya. Men, yo pa kwè ke yo gon syèl yo prale. E lapawòl Bondye di, moun ki kwè, ki konfese Senyè a se Bondye a, moun sa yo va eritye wayòm syèl la. Fò w kwè e w konfese a bouch ou. E pandan w fin kwè, ou konfese a bouch ou, Bondye ap, e Labib ap moutre w chemen an, l ap di w men sa pou fè, men kote pou pase, pou w rive avèk Papa. Paske li di pèsòn pa ka pase pa Papa a, se pa Pitit la, avèk Sentespri a pou pase pou antre bò Papa a. Bondye beni w. Si w poko konnen, pa egzanp, ou poko konnen Pitit la, ou poko konn Sentespri a, ou pa ka sèlman antre dirèkteman nan Papa a, paske se Pitit la k ap entèsede. Li di, m prale, m pral prepare yon plas pou nou. Bondye beni nou. Men li di, m p ap kite nou sèl, m ap kite yon konsolatè ki pou konsole nou. Men konbyen moun ki gen konsolatè sa aswè a? Konbyen moun ki kite konsolatè sa ap gide yo? Wè nan mond sa n ap viv la, m ap di nou sa aswè a. Si w pa kite konsolatè sa gide w, gade, ou deja pèdi batay. Si w ap viv selon de lachè sèlman, si w ap viv selon de lemond, selon sa moun di, selon de moun k ap pale m mal, selon de moun ki pa vle wè m, selon de moun ki mal regade m, gade w p ap sèvi Bondye. Ou p ap ka fè levanjil. Bondye beni w. Gras Bondye kouvri w. Gade, rete nan prezans Bondye. Mande Bondye pou l moutre w chemen an. Mande Bondye pou l gide w nan bon chemen an, pou l mennen w bay Papa a. Priye Jezi, mande Jezi pou l gide w, pou l mennen w nan bon chemen an. Paske si se lòm n ap gade jounen jodi a, lòm nan se yon pechè menm jan avè nou li ye. Bondye beni w. Lòm nan se yon pechè menm jan avè nou li ye. Ou pa konnen Satan ka itilize pwòp pastè a, lidè a pou l fè w tonbe nan peche? E si w ap gade sou zye natirèl ou, ou deja pèdi batay. Bondye beni w. Si w se yon moun k ap gade sou zye natirèl, ou pèdi batay deja. Paske Labib di ke nou p ap goumen pa lachè ni lesan, se pa move zespri. Sa, espri ke nou pa wè yo. Men e ou menm ki vini legliz, si sè a vini, m ap vini tou. Jounen jodi ou wè se yon levanjil la ye. Bondye beni w. On levanjil, e si sèvant la ap dirije, si e pa fanatik pa m nan k ap dirije, m pa prale. Mwen m pa konn pou ou, lè jou wè m pa vin nan sèvis, se ke posiblite a pa bay, men m pa vini pou moun. M pa bezwen konn ki gwoup moun k ap adore, ni ki gwoup moun ki p ap adore. E w wè si m ta rete nan zòn isi a la, se, gade, pa gon sèvis ki t ap fè la, menm si m ta malad, Fò e la pou m ta chita nan sèvis Bondye pou m bay Bondye glwa. Gen moman m konn soti lakay mwen yon doulè tèt fè mal kon m rive, m kòmanse adore, dja m santi tèt fè mal la pase. M sonje m vin nan sent sèn la, m gon tèt fè mal m pa ka sipòte. Si m koute l m ap di ah tèt fè mal sa m pa ka pati non m ap ret lakay. Depi m rive la m pa ka sipòte, m pa ka sipòte pa gen moun ki konprann mwen. Epi m chita m di m deklare o non de Jezi de Nazarèt, tèt fè mal sa li san zefè. E m deklare sou li, e fòk lè ou se yon sèvitè, yon sèvant Bondye, fò aprann deklare sou tèt ou, aprann deklare sou pitit ou, aprann deklare sou mari ou. Ah, fò nan nivel sa, Bondye beni w. Gen moman e pa sèl moun ki pou deklare pou ou, e pa sèl moun ki pou priye pou ou. Fòk ou menm gen moman ou gade wè batay la make, ou wè dyab la kanpe vre pou l manje timoun yo, ou wè baka kanpe pou l vole avè yo tou vivan. An tande fanm de la priyè, e tout tan pastè ap la pou pale. Se tout tan dyak la ap la pou ou, e tout tan frè a ap la pou l ay priye pou ou, e ou menm kisa w pral fè? E ou menm kisa w pral fè? Èske w ap rete, w ap gade, w ap di non, pastè pa vin priye pou mwen, dyak la pa vin priye pou mwen, dam misyonè, e ou menm? Labib di moun ki kwè, ki konfese, ou gen pouvwa a nan men w. E depi w di dyab la o non de Jezi m deklare w san zefè. E m deklare o non de Jezi, depi w kite sal la, fò w kite l. Paske m gen otorite a. Jezi di m prale, m pral prepare yon plas pou tout moun ki kwè yo, moun ki vle fè volonte Bondye yo, moun ki asepte ak tout kè yo, moun ki deside vre, malgre chemen an difisil, malgre bagay yo pa bon, men m ap rete nan prezans Bondye. Haye kamashenda. E ke gen anpil moun ki toujou kwè, non si dyak la pa vin priye pou mwen, si dam misyonè pa vin priye, e ke non yo santi, ay, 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 santi m gon pawòl. E ke li lè pou sispann, li lè pou son sèvant vanyan. Kon minwi yon lougawou vin vole, pou l vole ak pitit ou, kote w ye? E pou sèvant Bondye w ye? E pou sèvitè Bondye w ye? E pou dam misyonè w ye? Kot de jenou? Hein? Gen anpil moun ki plis gen tan pou fè tripotay, pou pale moun mal, pou wè sandal moun ki te mete, moun ki te byen abiye, moun ki pa t konn abiye. Si w se yon moun konsa nan levanjil, fò w repanti vin jwenn Jezi e asepte Jezi kòm sovè pèsonèl. Bondye beni. Si w se yon moun ki vin gade moun ki met bèl rad, ou gen pou repanti, ou poko repanti. E a kèl moman m wè zye natirèl la ta vle gade yon bagay ke ki ka deplase m nan pouvwa Sentespri a, oswa si zye m vle gade bagay ki ka dezaktive m, m fèmen de grenn zye m. Si w poko nan nivo sa, fò w ladan l. Gen bagay ou wè w pral gade, tande m tande pafwa legliz, ou konn wè yon bagay ap pase, demon tonbe, moun ap di men sa k te pase. Mwen, wi, abitid priye veye, men pafwa, li pa enpòtan pou chita veye, men tout sa sèvant lan te fè, men sa sèvitè a te fè, men jan l te transfòme, men jan l te sesi, li te sela. Non. E pa sa m vin veye. E nan moman ke w ap veye sèvant lan k ap danse a, nan moman sa gon maladi ke w gen nan lavi w, maladi sa ta pral geri. Nan moman prezans Bondye ap pase nan sal la, gon fribòm ke w te genyen, li pral geri. Gon kansè ke w te genyen, kansè sa prale. Gon maladi kis ke w te genyen, kis sa ap pran kou. Men e pa t sa w t ap regle. Ou ta gade moun ki te byen abiye, ou ta gade moun ki te konn danse, moun ki te konn byen chante, moun ki te konn pale lang. Mwen menm sa pa regade m, paske m konnen m ap sèvi yon Bondye k fidèl, paske m konnen m gon moun ki rele m, m gon moun ke m ap swiv. A kèl moman m santi bagay yo difisil, lè m santi dyab vle vole avè m, fò m rele anmwe Letènèl pote m sekou. Bondye beni w. Gen moman, fòk ou pa sèlman rete natirèl. Fòk ou pa sèlman rete nan bagay. Paske Labib di tout bagay ki sou latè w ap pase, men lapawòl Bondye p ap janm pase. E ke tout bagay yo se pase y ap pase. Menm si w wè moun ap pale an lang, pase y ap pase. Sa p ap ka mennen w nan syèl o dènye jou. Sa k pral mennen w nan syèl, se lè w repanti, w konfese e w aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl. Bondye beni w. Se la, se la, se la, alelouya. M pa konn konbyen moun k ap koute pawòl sa. Men se la, se la Sentespri vini kòm konsolatè pou l mennen nou, pou l gide nou nan bon chemen an, pou nou pa tonbe, paske l konnen nou menm sèl ke nou p ap kapab fè wout la. Men gon moman n ap rive, e pa Sentespri k pral sove w. E pa pale an lang ki pral sove w. E pa transfòme, e di ke danse, tranble k pral sove w. Men se kòman w t ap sèvi Bondye. Èske w te gen respè pou Bondye? Èske w te gen, alelouya, kòman yo di sa, temò? Hein? Èske w respekte non Bondye vre? Èske w respekte lakay Bondye a vre? Hein? Bondye beni w. Èske vrèman vre se pou frè a, se pou pastè a, pou dyak la nou vin sèvi Bondye? Se te pou dyak la ou mèt tou chita chita w la pa fè anyen. Paske se pa li k pral sove w dènye jou a. Se pa li k pral mennen w nan syèl. W a pi fasil wè o dènye jou a pastè a ka rete ou menm w ale. Men sa pa depan de jan w t ap sèvi Bondye. De kisa w te vin fè anndan levanjil. Kisa w t ap fè anndan levanjil? Ou gen dizan ke n ap sèvi Bondye, nou gen dizan n ap tande lapawòl, nou gen dizan y ap di nou repanti, nou gen dizan y ap di nou kite pale moun mal, nou gen dizan y ap di nou sispann fè sa ki mal. Se sa wi, Ezekyèl te vin di. Men sa w va di moun ou yo. Jodi a e sa Sentespri Bondye di m pou m vin di nou. Wè e pa t mesaj sa m te prepare. M te prepare fo zosman yo. Mesaj fo zosman yo. Yo gen pou yo reprann souf ankò. E se mesaj sa m te prepare. Zosman yo, moun ki fin santi yo pèdi espwa, yo pa kapab ankò. Moun sa yo ki santi vrèman vre, e yo pèdi tout souf yo, tout vyann nan kò yo fini. Se mesaj sa m te prepare. E pandan m sou chè a la, m sèlman voye je m nan mesaj sa. E m santi Sentespri di m se sa w ap preche. Bondye beni w. Bondye beni w. Gras Bondye kouvri w. Konbyen moun ki vin sèvi Bondye tout bon? Konbyen moun ki vin sèvi Bondye pou moun? Konbyen moun ki vin sèvi Bondye pou fè moun wè? Mwen m pa konn pou ou, sa pa regade m. Sa pa regade m si se bay pye m mete w vin gade. Sa pa regade m si se rad la, si se jan m abiye w vin gade. Mwen sa k regade m, mwen vle lè m vin la m kanpe la, mwen pran mikwo a m vin preche. Sa m vin fè a, se pou prezans Bondye la e pou Bondye pran pa nan sa m pral di. Sa pa regade m pou m vin preche bagay ki soti nan mwen nan lachè. Paske sa p ap vo m anyen. Jezi di, Ale pa tou lemond, preche labòn nouvèl, sa ki kwè yo va sove, sa ki pa kwè yo va kondane. Ou menm k ap tande lapawòl Bondye, ou pa janm kwè, ou pa janm repanti. Ou menm k ap tande lapawòl Bondye, ou toujou rete nan tenèb, ou toujou rete nan pale moun mal, ou toujou rete nan peche, ou toujou rete nan lògèy, ou toujou rete nan tripotay, ou gen pou w repanti, pou w aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Paske gen tan toujou. Gen tan toujou. E pandan mwen menm m ap preche la, tout sa ki pa bon nan mwen, pandan m ap tande e m ap preche mesaj la, mesaj sa, si m te konn pale moun mal fòk mwen mete yon fren nan bouch mwen. W a sezi wè anpil moun vin preche men yo pa pran. Ou vin di moun repanti ou si ke rete nan peche a. M pral vin di w repanti, sispann pale moun mal, mwen m toujou ap pale moun mal. Sa pa vo anyen. Kisa, w a sezi wè moun yo sove, mwen menm m al nan lanfè. Paske e mwen ki te konn mesaj la. Bondye ka itilize m pou m bay mesaj la. Men mwen menm si m pa pran pa m nan, si m pa apata m nan peche, si m pa kite peche m mete kò m deyò, si lè m wè moun ap pale moun mal m pa rale kò m, M pral boule nan lanfè tou. Bondye beni w. E si pandan m wè moun ap fè tripotay, mwen m rete nan tripotay, m ap pale moun mal tou e nan lanfè tèt dwat. Afè yon moun fou ka vin di w asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, pa joure l. Pran pawòl ki bon an, pa gade sou moun nan. W a sezi wè anpil moun ap adore w santi w beni li menm li pa beni. Bondye beni w pa konn wè moun ap separe manje, li separe li bay moun li menm li ret grangou. Hein Bondye beni w. W a sezi wè anpil fwa sa pase, anpil moun ap preche ap di moun repanti, anpil moun ap di kite pale moun mal, kite vòlò, kite tripotay, epi yo rete nan menm bagay la tou. Men Labib di si w se limyè w ap klere lemonn. Ou se limyè, se sèl ou ye, w ap sale lemonn. Ou sipoze yon egzanp. Nou sipoze yon egzanp pou moun ki deyò yo, n ap di repanti vin jwenn Jezi yo. Bondye beni w. Nou sipoze yon egzanp. Pandan nou menm n ap preche repanti vin jwenn Jezi, ki te deyò a, nou menm fò nou repanti. Nou menm ki gen mikwo a nan men nou an, fò nou repanti. Nou menm k ap pale moun mal, fò nou repanti. Nou menm k ap fè tripotay, fò nou repanti. Nou menm ki gen lògèy, fò nou repanti. Nou menm ki pa vle wè moun, fò nou repanti. Nou menm ki gen jalouzi, fò nou repanti. Nou menm ki, alelouya, ki gen tout defo. Afè la mwen di, si se zye w ki ka enpeche w eritye wayòm syèl la, rache l jete l. Pandan l di w sa, pandan l di w sa, e pa.